tradisyon vil Okay yo, pandan n ap pote tout inovasyon tan n ap viv la egzije nou. Okay Reviv se yon estrikti ki deside enskri tèt li nan yon demach patisipatif. Li pa vin pran plas okenn moun, ni aktè sosyal ak kiltirèl. Men, vin wè kijan nou kapab mete ansanm pou n reveye vil la k ap dòmi anba je nou tout, malgre jefò chak grenn nan nou tante fè. Sonje, pise gaye pa kimen. Nan rasanble fòs nou pou nou voye yon lòt siyal ale. Mete sou sa, platfòm Okay Reviv pran nesans nan yon kontèks espesyal. Se pratikman 2 mwa avan fèt Okay, kote nou tout konnen l sou non Nòtredam, kidonk platfòm Okay Reviv pwofite moman sa pou lanse yon kokennchenn aktivite pou fèt vil la. Kote li gentan chita avèk lameri plis delegasyon Sid. Anndan aktivite sa a, nou vle reviv yon latriye aktivite ki te konn fèt nan vil la men ki disparèt, tankou, jwèt tradisyonèl, janm de bwa, defile bann rara, teyat nan lari, match Nòtredam, san kite kèk inovasyon tankou yon gwo senpozyòm ki pral poze pwoblematik vil la nan pèspektiv pou kite yon dokiman ekri ki kapab sèvi tankou liv blan pou devlopman ak jesyon efikas komin nan. Tout kokennchenn aktivite sa yo ta dwe klotire avèk yon festival Okay Reviv nan vil la avèk talan Okay yo. San kite dèyè yon gwo fwa atizanal ak gastwonomik ki ta sipoze fèt sou plas dam Okay la. Nou konnen tou, pou vil la byen fete, fòk gen gwo netwayaj ak anbelisman. San n pa bliye konkou katye pa m pi bèl ki pral fèt nan kad aktivite sa yo. Se tout aktivite sa yo plis lòt toujou ke platfòm Okay Reviv genyen nan dyakout li pou fèt Okay 2023 k ap vini la. San nou pa bliye Jele, men nou vle fokis fèt la sou vil la paske se fèt Okay. Nan sans sa a, nou envite tout popilasyon an, sitou sektè piblik, prive, jèn, gwoup sosyo-kiltirèl san okenn patipri vin mete men avèk nou pou n selebre lavi nan Okay yon lòt jan. Sonje, Okay se vil repiblik la ki pi byen konn akeyi moun. Ann retounen ak sa nou te ye avan an. Okay se pou nou, ann fè konbit pou l reviv. Okay dwe reviv. Donk, nou voye kesyon. Twazyèm moun, twazyèm moun nan. Avèk tradisyon vil Okay yo, pandan n ap pote tout inovasyon tan n ap viv la egzije nou. Okay Reviv se yon estrikti ki deside enskri tèt li nan yon demach patisipatif. Li pa vin pran plas okenn moun, ni aktè sosyal ak kiltirèl. Men, vin wè kijan nou kapab mete ansanm pou n reveye vil la k ap dòmi anba je nou tout, malgre jefò chak grenn nan nou tante fè. Sonje, pise gaye pa kimen. Nan rasanble fòs nou pou nou voye yon lòt siyal ale. Mete sou sa, platfòm Okay Reviv pran nesans nan yon kontèks espesyal. Se pratikman 2 mwa avan fèt Okay, kote nou tout konnen l sou non Nòtredam, kidonk platfòm Okay Reviv pwofite moman sa pou lanse yon kokennchenn aktivite pou fèt vil la. Kote li gentan chita avèk lameri plis delegasyon Sid. Anndan aktivite sa, nou vle reviv yon latriye aktivite ki te konn fèt nan vil la men ki disparèt, tankou, jwèt tradisyonèl, janm de bwa, defile bann rara, teyat nan lari, match Nòtredam, san kite kèk inovasyon tankou yon gwo senpozyòm ki pral poze pwoblematik vil la nan pèspektiv pou kite yon dokiman ekri ki kapab sèvi tankou liv blan pou devlopman ak jesyon efikas komin nan. Tout kokennchenn aktivite sa yo ta dwe klotire avèk yon festival Okay Reviv nan vil la avèk talan Okay yo, san kite dèyè yon gwo fwa atizanal ak gastwonomik ki ta sipoze fèt sou plas dam Okay la. Nou konnen tou, pou vil la byen fete, fòk gen gwo netwayaj ak anbelisman. Sann pa bliye konkou katye pa m pi bèl ki pral fèt nan kad aktivite sa yo. Se tout aktivite sa yo plis lòt toujou ke platfòm Okay Reviv genyen nan dyakout li pou fèt Okay 2023 k ap vini la. Sann nou pa bliye Jele, men nou vle fokis fèt la sou vil la paske se fèt Okay. Nan sans sa a, nou envite tout popilasyon an, sitou sektè piblik, prive, jèn, gwoup sosyo-kiltirèl sann okenn patipri vin mete men avèk nou pou n selebre lavi nan Okay yon lòt jan. Sonje, Okay se vil repiblik la ki pi byen konn akeyi moun. Ann retounen ak sa nou te ye avan an. Okay se pou nou, ann fè konbit pou l reviv. Okay.